Hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Se Lika menm ki antre nan kay la jodi a avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi a kisa li ye, se yon challenge mwen akonpanye ansanm avèk Sentana Pierre ki pral prezante nou non chanèl pa li an pou nou pase al abòne, kòmante, pataje pou li. Bonswa kòman nou ye tout bèl zanmi mwen yo non pa mwen se Senzana map mande pou nou pase sou youtube pou nou tape Senzana pou nou ban mwen grenn abone an e jodi an m la avèk la bèl madam Lucamène so nou wè lage yon bagay jodi a. Ya, ret branche nou genyen pat epi nou genyen bwason sa la li dous tou wi, li pike l dous nou pral sa si w pa vle bwè wap manje pat. Si w pa vle manje pat, w ap bwè. Ok? An nou mete l bò isit pito. Mwen ba l. Non, mwen t ale premye. Mwen t ale, ok. Aksyon ou verite? Verite. Kanpe pou gouye pou fan yo. M pa konn gouye non, m ap try. Try! Se fan yo w ap bay plezi. E sa m konnen. Ayayay, ou pa konn gouye? M bat bravo pou li wi, e l pa konn gouye, mwen k pa konn gouye papa. Ok, aksyon ou verite? Verite. Verite? Yeah. Ou pa konn ti mennaj sou kote sou kote sou mari w? Non. Ok. Aksyon ou verite? Verite. Konbyen fwa ou plimen sou mari w? M pa janm fè l. Ok. Aksyon verite? Verite. Konbyen fwa w manje yon lajan yon gason pa renmen? M poko fè sa. Paske, non m poko fè sa. Sa, m serye, m poko fè l. Paske pou m pran kòb la nan men moun nan fò m gon santiman pou li. Ok. Depi sanm pa mache pou moun nan, m pap pran. Ok. M te ka fè l wi si sanm mache pou moun nan, ok m ap pran kòb la nan men l, l ap ban mwen l, m ap manje l, men m poko fè sa. Ok. Yeah. Ok. Aksyon ou verite? Verite. Kase zanno nan zòrèy ou a. Kase? So mwen m pa ka kase non, m vrèman renmen nan. Wè je fè m chèlbè. Ah, m ap pran yon chat. Wouyy. Oh, wow. An pou vide pou kòm m kantite w ap bwè. Al fò, non pou pa sou. Nou pa al fò. Pou nou pa sou, ok? Se nou k nan kay la. Oh, aksyon verite? Aksyon. Konbyen fwa w goumen, konbyen fwa w goumen avèk yon fanm pou gason? Oh! Li pap kite m reponn. Sa vre, m tèlman goumen. Ayiti m goumen wi. Isi tou, m te prèske goumen wi, men m potko rive nan bagay la. M potko. Paske m se yon moun ki jalouz anpil, m pa renmen fanm kochte bò nèg mwen. Kite te zanmi l toujou kòmsi kè m jalouz menm, kè pa m nan li vrèman jalouz. M jalouz anpil. E lè m ap fè jalouz, m ap touye nenpòt moun li ye. M fè sa. M pa bay manti, m fè sa. Aksyon ou verite? Verite. Konbyen fwa ou fè bagay nan, kòman yo di bagay la? Nan dèyè. M lage l konsa. Nan dèyè? Wi. M pa janm fè bagay sa. M pa te lage l konsa non men m lage l. M pa janm fè bagay nan dèyè. E m pa janm fè l tou. Gen moun ki di li bon but e pa pou mwen menm. Oh, moun sa yo nasty. M pa janm fè l. Aksyon ou verite? Aksyon. Aksyon, konbyen fwa? Aksyon di? Men bouch mwen k chape wi. Mwen tande. Mwen pa menm tande. Mwen menm m pa konn sa di a tou non, bouch mwen tèlman chape. Ok, aksyon m ap mande pou bwè. Half kleren. Men w ap, w ap, w ap, m pat gen yon. Bay, w men la. Ap vini, guys. L ap sou jodi a. L ap touye m. Wè m vin lakay li fò m fè l sou. Ap fè m sou. Pou m kite l atè m al lakay mwen. Oh Bondye. Tout Bay bon? moun yo, bay fanatik yo wè wi. Ok, m mèt kanpe la. Wè m, wè, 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 wè. Oh, L ap touye m. M ap pran l tou. E sa fè m pa fè koke paske m ap pran l. Timoun. Ou wè l fè m sal, wè. Ou wè l vole tout la. Paske talè sot touye m la, so fò m pran l back. Woo! Ok. Pou mwen? Kleren fèm bliye. Pou mwen, ok. Ouh, m mouye tou wi. Aksyon ou verite? Verite. Ok. Retire rad sou ou. Retire rad sou mwen? Mete w toutouni. Kòm si m pa pran kleren. Si m retire rad. Oh! Mete w toutouni wi. Mete toutouni. Ala fasil. Non, m pa pran kleren, m ap manje pat. M ap manje pat timoun, kleren pa fèt pou mwen. Yo kite w touye m deja ak kleren. Sa bon. Li tou ap bwose san bwòs. Guys, l ap bwose san bwòs. Wouyy! Ok. Ey, chak moun gen yon pat yo sèvi. A pat sa m sèvi. Sa bon, wi. Aksyon ou verite? M pa nan aksyon menm, ni nan verite m ye. Paske gen aksyon m p ap kapab fè. M ap mande w pou rele nèg ou an pou w di nèg ou an ou bezwen kay kounye a la. Oh yes. Men use telefòn sa. Li p ap konnen? Telefòn pa w la pou m use? Oh, a men use sa w konnen. M al pran telefòn mwen guys. Gen bagay wi. Gen bagay, gen bagay. Gen bagay. Rele nèg mwen pou m di m bezwen taye kounye a. Ok. Wè, mete l sou speaker. M monte volume nan. Si m pa jwenn li, se pa mwen. Gen nèg la pick up nan timoun. Nèg la pa pick up. M ap ba l de apèl. Nèg la bizi. M ap ba l de apèl. Se pa mwen menm. Ay timoun, se pa fòt li koz nèg la pa pick up, nèg la genlè bizi nan travay. Paske m te byen anvi pran l wi. Pandan l nan travay la, la l te vini, li ta tou ban mwen. Ou tande? Wè, se pa mwen. Li pa pick up timoun. Ok. Aksyon ou verite? Verite. Ok. Mwen vle pou ou peze men w pou jiskaske tout dlo kouri nan ya. Dlo kouri nan je m? Pou konbyen segonn? M p ap ba w anpil, m ap ba w 4 segonn. 4 segonn dlo p ap kouri nan je w. Ok, ok, li fè l. M pa poze l, m pa poze l kesyon. Li pa poze m gwo kesyon. Paske e gwo timoun li ye, m just pale avè l fò. Aksyon ou verite? Verite. Verite? Konbyen fwa ou bo avèk yon fi? Non, m poko fè sa. M poko fè sa. E m pa gen kòmsi sansasyon pou fi. M poko fè l. Ok. Aksyon ou verite? Verite. Konbyen fwa ou satisfè tèt ou pou kont ou? A dwèt ou. Yè swa nan travay fè! What? Yè swa ou di wi? Jodi, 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 mèkredi a, yè mèkredi a, jodi jedi. Ok guys. Jodi jedi, yè mèkredi a l fè sa. Mezanmi! Li tèlman te anvi bagay la, li pa t ka tann li rive guys. Verite. Gen bagay, gen bagay. Verite. Verite. Sa nan bagay la. Verite. Yes. Ok. Si ou ta, yo ta di manman w malad, mari w malad, manman w malad. Pou fè lèzonyon avèk yon lòt nèg pou sove manman w oubyen nèg ou an, pou ki moun ou ta ki moun ou t ap chwazi pou sove? M pa t ap fè zonyon paske se manman bagay mwen renmen. So w t ap kite manman w mouri? M pa t ap fè l ditou. Enben ou t ap mouri wi. M pa t ap fè l paske m pa renmen l. Ah ou pa bon fanm. Manman w t ap mouri tou. Oh bon m pa renmen l manman m fin jwi. Petèt ou t ap. Manman m fin jwi. ou t ap kite l mouri? M pa t ap fè l, paske m pa renmen l. Ou gentan wè, li se yon move pitit. Ou t ap kite manman w mouri pou yon ti lèzonyon. M pa t ap fè l, m pa renmen l. Jan tout yo di bagay sa bon. Devan an pi dous. Devan pi dous? Yeah. Ebyen, manman deja mouri pou lèzonyon. M pa t ap fè l. Granmoun nan fin jwi tout lavi l. Manman ou tande, ou mouri pou lèzonyon. Manman pa menm konn sa k lèzonyon menm. Manman pa menm konnen. M konnen manman pral gade videyo a wi, but men manman pa konnen sa k lèzonyon. Non, manman pral gade l. M pa konnen Bondye t ap sove lavi w paske m pa t ap fè l. Ou pa t ap mouri non paske Bondye t ap sove lavi w. Men manman, m pa t ap fè l menm non. Ou konnen m renmen w anpil manmi cheri, but m pa t ap fè l. Ok. Love you pou manmi m ki mete m sou tè a. Ok. Aksyon ou verite? Verite. Ayayay. Ou prese nan verite. Ayayay. M vle pou ba Don yon sèl kout pwen. M ap bwè kleren. Li p ap bose jodi a, l ap bwè kleren. M ap bose kounye a ankò, pa te twò rèd. Ou k ap vide m ki kantite w ap bwè. Ti bagay, ti bagay minim m ap poze li. Ti bagay piti, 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 piti. Wi. M pa move moun. Ti bagay piti, wi. Konbyen minit videyo a ye la? 11. Oh. N ap fè yon ti bagay toujou. Kesyon. Genlè lakay m ap genlè la. Genlè mwen pral mennen w ale. Genlè la w vin chache m. Ale non m ap tann ou. Aksyon ou verite? Verite. Li ta di, manman w pral manman w malad, pitit ou malad. Pou chache yon, e pa mari w non, pou chache yon nèg nan lari an pou bay yon ti bèf pou sove manman w oubyen pitit ou, kiyès ou t ap sove? Bon, pou ti bèf la, m t ap sove yo toulède. M t ap sove toulède. Bon, yon sèl moun pou chwazi. E pa toulède, yon sèl moun. Oswa chwazi manman w. Pitit mwen an, paske pitit mwen an fèk ap vini, manman m gentan jwi deja. Manman m ou jwi deja. Ou jwi ou pa nan afè moun ankò, ou gentan jwi. Ou gentan jwi. Timoun nan vini l ap vini. Ou gentan pran tout ti afè w. Ti bèf la m t ap lage l. Je fèmen. Bon, yo te mèt te ban m 10 nèg pou m fè ti bèf pou m sove grenn pitit mwen, m t ap sove l. Paske m renmen pitit mwen anpil. Anpil. Ok. M t ap fè l. Aksyon ou verite? M pa vle pran aksyon, m pa vle pran, ok, m pran verite. Ok. M vle pou ou, menm jan ou te sot fè m talè a, e pa prèske menm jan non, but men m ap, prèske menm jan, men m ap mete yon lòt moun, m p ap di l mari l nan. M ap di w pou rele yon frè mari w pou di w ou anvi fon. Yon frè mari m, mèsi Bondye, nèg la pa gen frè. Nèg la pa gen frè. Ebyen ok, m ap pran yon lòt bagay. Ok. M vle ke, m te di, ou te di m verite? Verite. Pou rele, m vle pou fè kòmsi, rele, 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 ah. Nèg mwen an? Non, m p ap fè sa, m p ap fè rele nèg li a. I'm so tired. Ay, ay, ay. Ok. Talè m te fè w danse, e gouye pou fan yo, so. Ya, konsa pou l ban mwen la. M pa konn sa pou m ba li non, paske m ba li twòp. Verite m vle pou w manje yon ti pat. Ah, ban m bwè kleren pito. M pa ka mete gout pat nan bouch mwen ankò, m tou grangou. Li grangou. Nou tou lè de grangou wi. M poko manje tou non guys. Ok. Timoun. Men ou konn bwè? M konn bwè wi. Oh, e sa k w ap lage? Mwen m pè pou m pa sou, e sa k w ap lage konsa? M konn bwè. E si se mwen m t ap bwè, m t ap gentan sou lontan. E vre? Ah! Kesyon pou. Aksyon verite. Verite. M pa vle aksyon menm. Depi kilè w bay tèt ou dwèt? Non, dwèt la se pa yon bagay m pa konn fè l. M tande moun fè l wi, men m pa konn, m pa pran plezi ladan l. Gen bagay! M pa konn fè l vre non, m serye wi guys, wè, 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 wè zye m, wè, m, anyen. Ok! M pa konn fè l. M serye m pa konn fè l. Paske m pa. M pa di w anyen, ou pa konn fè l. M pa pran plezi ladan l. M poko janm eseye menm yon jou. Oh, men m poko. Bon, men sa k bon nan lari a. E vre m poko janm eseye. Paske M pa renmen l, m pa renmen l, m pa renmen l. Si m anvi fè bagay la la, m ap tann moun nan vini pou m fè l. But men m pa, menm si, si kòmsi m fache ak moun nan, kòmsi m gen dwa di moun nan, fè tèl bagay pou mwen, men se nan kò m, oubyen ban mwen yon ti masaj, oubyen etire tèl rad sou mwen, oubyen fè yon bagay pou mwen pou l ka wè mwen sou sa. Men m pa kòmsi ap bay, m pa renmen l. Gen moun ki, m pa kont yon moun ki renmen l, but mwen menm m poko janm eseye. M genlè pral fè yon ti eseye wi. M genlè pral fè yon ti eseye. Paske m tande medam yo di li bon, m pa janm eseye. Paske sa fè m pa eseye, m toujou jwenn bagay la lè m bezwen l. Se mwen gen bagay wi. M toujou jwenn li lè m bezwen l, se sa fè m pa eseye. Pataje, abone, like, comment and share. Share videyo a, ok. Kesyon pa m? Oh, wè, li tèlman fè m pale men m bliye, guys. Pral gen bagay. Aksyon ou verite? Verite. Ok. Men fòk fè yon ti aksyon tou, mezanmi. M pa bezwen aksyon twò rèd. Aksyon twò rèd timoun. Kraze telefòn ou an. E verite li ye, ou kraze telefòn ou an. M ka bwè dlo aprè? Bon m bwè ti rès dlo sa. Pou m eklere ale. Èske te wè gen dlo sou tab la? Èske nou te prezante dlo mezanmi? Li fè koken. M pa gen pwoblèm avè w. Ou poko manje m pap tiye w. Ou mèt bwè dlo. Se bon, fò m eklere anndan. Se bon k fin rive. M ap tiye l, m ap kofre l. Ou wè, m ap kofre l la. Kofre m ap kofre l mwen. Ok. Aksyon ou verite? Li pral touye. Verite. Konbyen fwa w koupe avèk yon fo bra? Oh bon, sa m pa fè l menm. Si m pa pran dwèt mwen, e pa fo bra m ap pran. Ou pa janm pran fo bra? Menm menm manyen m poko janm manyen bagay sa, m pa konnen si l, yo di l mou, si l di, si m pako janm manyen l menm. Se bon. Wouyy! Se avèk ti bagay ki rete konsa, avè l m sèvi. Ok. Aksyon ou verite? Aksyon. Oh! Aksyon. Bay tèt ou dwèt. Bay tèt mwen dwèt? Wi, w ap desann konsa pou bay tèt ou dwèt, wi. Oh, oh. Se bon. M ap bwè pito. M pa ka bay tèt mwen dwèt la, mezanmi. Ah, ou fòkè. Bon, m sezi paske kesyon m ta. Ou fòkè. Kote te bay tèt mwen dwèt la. Wi guys, kesyon m ta pral poze l la, li tèlman reponn aksyon an, m sezi, se yon lòt nou oblije ba li. Ki prèske menm jan. Bay tèt mwen dwèt, si m pa t konn bwè, m t ap touye, m t ap tou tonbe plat la. M t ap tiye l, m t ap kofre l la avèk. Tèt mwen fè m mal. Ey, kouman fè w bwè vre? A m konn de fwa. Yon fwa, yon fwa. Non, yon fwa, yon sèl fwa m bwè. Ale nan kesyon pa w. Kleren kòmanse mache nan sistèm mwen. Ayayay. Kleren an mache nan san l. Ti mwen gen dòmi. Li gen dòmi. Gen kabann la, l ap dòmi. Aksyon ou verite? Verite. Verite. Li pral kofre m. Pa sa nan, ok. Mande pou rele papa w, pou di papa w konsa pou ou kite avèk nèg ou an jodi a. Malerezman papa m mouri. Papa w mouri? Yeah. Oh, sad. It's okay. Alright, timoun. Pa vin tonbe sou mwen non, pa lage moun non. Ok. Mwen menm. Aksyon ou verite? Verite. Konbyen fwa ou fè ti bèf? Mwen toujou fè ti bèf. Mwen depi m moute sou mari mwen se. Ayayay, tete l tete. Toujou fè ti bèf. Sa se bagay prefere m, ti bèf. Ti bèf. Pou ou. Aksyon ou verite? Verite. Konbyen fwa ou bwè dechay? Oh! M pa konn. Stop it, stop it, pa vin di m pa konn. It's nasty. Li nasty mezanmi. Li pa bon, m pa renmen l non. But li konn, m pa di non non, li konn rive la, m oblije rejte li paske m pa ka lage l anndan m vre. M pa, menm swente lè moun nan ap swente a m pè pou l tonbe anndan bouch mwen. Men m bwè l wi but men m pa. Depi l rive, m pa renmen l. M toujou ap, li bay sa nasty. Li, wouch. Bon, lè moun nan jakile menm, kòmsi m konn, yo konn tonbe sou mwen oubyen m ap gade bagay la, wouch, menm, m pa, Men kesyon k ap vini, di bon, moun pati sa, se kraze plat. Gade de bagay, mezanmi, tèt chaje. Alright, ou menm? Ok, pou mwen? Aksyon ou verite? Verite. Kase chèn nan kou la. M pa ka kase. Sa, m pa ka kase paske se mennaj mwen bon men li, so m pa ka kase li. M pa ka kase li. Ok, sa w fè? W ap bwè? Yon ti pat. Li te di l p ap bose, li tounen nan bose a. M oblije bwè pat la timoun. Wouyy! Si m bwè kleren la m ap tou tonbe atè plat. Ah! Ou wè l ban m fa, m pa okipe l. M p ap fè l sa. Aksyon verite. Verite. Konbyen fwa ou souse boul grenn nèg ou? Sorry guys. M pa souse l non men m konn manyen l. Lè m manyen l, youn kouri fè sa, youn kouri. M pa souse l guys, so m manyen li. M konn kenbe l mete l nan pla menm lè m ap kòmsi m ap bat pou m fèmen men m avè l. Li kouri fè sa, li kouri fè sa. M pa konn souse l men bagay la ou konnen. M konn rale l. Li gen twòp plim, m pa souse l. Timoun, gen bagay k ap vini. Nou ki ta anvi peye. Li gen plim. Yo gen plim ladan yo, m pa souse l. Men m konn kenbe l. Men anlè a wi. Anlè a se kale l, floup, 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 floup. Floup, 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 floup. Yeah. Ok, nou rete 2 kesyon. Nou chak ap poze youn youn. Aksyon ou verite? Verite. Lè nou rive nan dènye kesyon nou toujou kole wi. Mezanmi guys tèt nou fèm mal. Mwen vle pou bwè sa la. Oh! M pa ka ay ey oh! Mwen wap touyem mezanmi. Mwen kap touye w. Kounya m di w m pa ka bwè ankò m mande w pat. Kounya w di pou m bwè rive ah monchè. Ah ok. M pa renmen non. Ki wap fè lakay mwen? E ou konnen m gen pou m al. Li pral travay map kofre l la pou l al travay. Travay pou pitit mwen yo m al lage atè. Ok m koule kesyon sa ou mèt poze paw la. Non ou ka chache yon lòt bagay ou di. Ou ka chache yon lòt bagay m di. Aksyon ou verite ankò? Verite. M toujou reponn verite. Aksyon twòp pou mwen. Tounen gouye pou fan yo ankò. Ou wè? M pa kofre w. Timoun li di m gouye. E sa m konnen li gen bay, li gen dach. Ayayay, ayayay. Li bay, li bay dèyè. Bak la wi li bay, li bay bak. Dèyè ak bon pou yo ka wè. Li bay bak. Ok, aksyon ou verite? Verite. Lè w koupe avèk nèg ou e si w fè gwo bri. Oh! M stupid anpil. Oh, ok. M vre, nan sans sa, wouch. Gon kote bagay la ap vini pitit anmwe ayayay. Men m mòde, m konn mòde wi. Oh yeah, m konn mòde. M konn mòde epi m gon mòd lè bagay la ap vini, epi w ap di, ale, anfen. M gon mòd m pa, e sa fè m pa renmen gwo nèg non. Guys, m pa, m jwenn moun nan pou m, fò moun nan sentre m pou l peze m epi m ap. Timoun! M ap ba l kout pwen paske bagay la bon pou l. Pou l peze m. Peze w. Yeah. Sa vre, m stupid anpil, anpil bri. Anpil bri. Anpil bri guys, anpil bri. Anpil bri. Se la n ap mete fen nan ti tèt videyo a. Si w ta renmen jwenn yon pi bèl videyo, pase sou chanèl Likamèn Tristan, abòne, pataje. Si w ta renmen yon lòt bèl videyo ankò, pase sou chanèl, chanèl, sorry, chanèl Santiana Pierre a, abòne, pataje. Kòmante, kite yon ti video, yon ti kòmant pou nou anba, anba videyo. Videyo kòmanse sou. Paske l fè m bwè anpil, m kòmanse sou, m kòmanse high guys. Ok. Share videyo a pou nou. Ok. Si ou ta renmen jwenn yon nouvo videyo ankò. Nou genyen k ap vini wi. Yo la men nou poko lage yo. Nou poko lage yo. Yeah. Nou kite yo la, nou poze. Ou pa gen anyen w ap di? Timoun nou wè, m pa ka ouvè je m. Sa vle di lè lakay mwen m pral kouche, m ap fè lè dòmi pou m al lakay mwen. M ap mande pou nou pase, pou nou abone, pou nou like, comment, pou nou di kisa pou n lage. Nou pa kè nenpòt comment pou lage. Nenpòt kesyon nou lage, n ap reponn nou. Nenpòt sa l ye. Pa bliye, zanmi nou, fanmi nou, fè yo abòne, share and then comment. Se sa pou fè n avanse. N ap tann grenn kòmant pa w la. Se pa nou menm, san sipò nou, nou Nou pap janm avanse. Yeah. Sa se si. Pa bliye, ok? Bye. Bye. Mwah.